Souvan pou tande reyalite sa. Alò, bon, nou pral antre nan aktyalite semèn nan, men konjonkti lan, kanmenm pandan lè presedant 48 è te make pa disparisyon yon atis trè koni, Roro Wolslené, de son vrè non, swit a pèfòmans li nan gwoup mizikal li a nan Akayè. Men plus de peur que de mal, il a été retrouvé sain et sauf, men misye presize ke yo te anlve l, e ke, bon, misye eksplike tout film evènman an. Bon, nou tout ki la, m prezime ke nou konnen Wells Lene, tout moun konnen sou non Roro, ki se batè Djakout Number One. Alò, Papa Guillaume, ou se atis, ou konnen Roro? M konn Roro e se yon misye bon anpil nan sou batri an, sou sa, antouka nan sa l ap fè a. E bagay sa ki pase an, li gen yon leson ke m pran ladan l. M pa, sa di m pa pral analize kouman sa te ye, etsetera. Men m panse ke gen yon bagay nou pwouve yè. Nou pwouve ke si nou met tèt ansanm, si nou fè solidarite otou de yon zak, yon bagay, yon bagay kèlkonk, enben, n ap reyisi ladan l. Paske m panse nan nenpòt ki sans, bren, alò, gwoup, solidarite sa a k fèt atravè medya yo, atravè moun nan lari, atis, toupatou, sou rezo sosyo yo. Pou m felisite Scoop FM. Mwen kwè se yonn nan medya k fè yon ekselan travay. Ne serait-ce que pou yo rive jwenn machin nan nan ri Joseph Jojo. Trè byen, trè byen. Epi, menm sou rezo sosyo yo tou, ou wè pataj k ap fèt. M panse ke sa montre solidarite ajisant ke nou menm fanm nou toujou ap pale an. E si ou pa, si anndan yon bagay, depi ou pran yon kòz, li vin komin, li ansanm, enben, l ap reyisi pi vit. E gade, gade ki sa k pase, byenke sa fè m yon ti jan mal lè m pa tande yo di anyen pou de lòt moun ki te avèk li yo. Ou konprann? Paske se enpòtan tou pou yo ta chache konnen ki sa k pase. Men kanmenm, men kanmenm sa pwouve ke lè nou vle met tèt nou ansanm pou nou di non a yon seri de bagay k ap rive nou nan sosyete an, enben, gen anpil bagay ki pa ta rive ankò, epi gen anpil koreksyon ki ta fèt, nou ta gen yon lòt sosyete nan men nou. Toutafè. Pastè Dupont? E mwen menm, men sa. Non, ou se pastè, yo pa konn tande mizik, ou tande mizik? Pa fè sa. Tande, jan nèg sa danse. Ou tande mizik non? Amèn, amèn, amèn. Ah, ou gen plizyè chapo, se politològ tou. M bagay. Non, dapre tèl byen. M pa t fèt nan levanjil. M te konn al nan kafe. Ah bon? Te kafetyè, wi. L ap danse, pastè Marco. Konn al nan kafe pandan w pastè a? Non, pa konn al. Oh. Ah, ok. Non, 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 men si pou m fè l yon jou pou m al ba yon levanjil, m ap fè l. Ok, ok. Nou klè, men m pa nan foli relijye. M se yon kretyen. Ok. Kote Bondye voye m al bay levanjil la, m al di moun Jezi renmen w, m pwale. Ok. Moun ou la pa renmen sa, sa fèk gade w. Wi, wi. Men mwen menm, m ap fè li. Menm jan m se yon atis angaje, kote pou m al bay. M tou di moun sa. Sur ce, je m ouvri sou tout bagay antanke politisyen, antanke ayisyen dabò, paske peyi m la, e m ta swete vrèman gen bagay ki mache. Men pou l mache, gen moun ki pou la. Gen moun ki pou met men yo ladan l. Jan w di a vrèman, gad jan Gary, avèk Marco, ekip Scoop la, mete men la vrèman, epi nou jwenn yon rezilta. E m konsidere menm sa k pase yè aprè midi an, e se sa k pase yè maten, avèk ouvriye yo. M kanpe nan ri Lamar anba. Ouvriye pak endistriyèl. Yes, m kanpe nan ri Lamar. Bon, y ap mande 800 goud. Y ap mande 800 goud. Men m di w gade, tankou se foumi. Ah bon? Foumi. Paske yo anpil, prèske. Oh, m dwe gade yon bagay ekstraòdinè. E lè m fè sa, m sot nan ri Lamar, m desann nan, anba bò kot katye jeneral te ye a, kounye a m parèt bò Piyay. E m kanpe, m konnen m pral gentan pase. Oh, oh! M fè prè de 30 a 45 minit, moun ap defile, moun poko ka fin defile. E se li menm konpare avèk bagay yè pou mizisyen e batè djakout la. Sepandan, si n fè l nan politik tou. Koz komin. Trè byen. Politik, pa egzanp, e gen twòp tretriz, trayizon nan politik, mètdam, twòp proletè. An moun ki fè ke peyi a pa ka mache. Men si pou non, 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 m poko rive la, m ap fè analiz, n ap fè analiz, n ap fè analiz, pou m kapab vini, konprann egzakteman. E di ke nou kontan, e m panse ke, e m panse, e deba levanjil la politik. Wi, e di ke, m panse ke lòt bagay k ap fèt konsa ankò, e n ap kapab met tèt nou ansanm, e pou n kapab avanse, e pa bliye ke gon pakèt zanmi, e ki m pa salye, se pa paske m de movèz fwa, m salye tout zanmi m k ap tande m yo. E premyèman, ou gade yon zanmi ki tou ban m mikwo tou, Pierre Richard Guillaume, e mèt Pedro Charles Mastin ki se pitit gason m, e ki avoka m avèk mèt Peguy, e k ap evolye la kòm notè sou Dèlma. E lòt moun yo, anpil oditè Jakmèl ki branche Moman Verite ki ap ekri m la. N ap salye notre ami Richard Edma et son épouse ki branche Moman Verite an dirèk de Jakmèl. Trè byen. E se Jakmèl, e m ap di Jakmèl, m ap antre jodi a. Non, lòt semèn m pral Jakmèl. M ap antre jodi a Jakmèl. Ah, ou Jakmèl jodi a. Bon, lòt semèn m ap Jakmèl. Te kon fèk de yon tank gaz ki te sou wout la, fò gen enfòmasyon sa pou konn si se si l sòti wi, hein. Y ap oblije leve l paske fò m ale. Wè, e gade ke kenbe fèm e la fami. Ou son gwo chèf la. Hein? Non, m pa gwo chèf. Non, gwo chèf. Bon, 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 Non, men Jakmèl, se. Ah, pa fè sa. W ap pale pou ki pa konnen w. Ah, pa fè sa. Ann pale. Wi, e gade. Felisite la fami. Amen. La fami Roro, trè byen. E gade la ke jan Baby di a talè la, e lòt de moun yo, n ta renmen Roro di kot moun sa yo pase. Le moun pa ka di anyen, men fòk se Roro li menm ki pou ta di kot de moun sa yo pase. E gade la ke pou nou kapab vrèman gen enfòmasyon, pou nou kapab vrèman avanse avèk dram ki te pase a. Se sa. Alò, nou tande premye temwanyaj Roro, misye eksplike ke lè l ap monte machin li, ki te a yon distans de kote sèn nan, sèn bal la, pèfòmans lan, toutafè, e ke se lè sa a yo tou pran li, yo bande zye l, yo kouri avè l plizyè è, men m gen enpresyon se ale tounen, paske lè l rive sòti de bande zye l, li pa te twò lwen pase sa. E lè l konsidere kantite tan yo fè ap kouri avè l, donk li wè se pratikman pou yo te bwouye l, yo te di l ke yo pa gen anyen avè l, se machin nan yo bezwen, eksetera. Men jan misye eksplike, se ke nou wè ke peyi a te ka pèdi yon atis jodi a. Barbara. Nan yon klendèy konsa, yo te ka pèdi atis lan. Men erezman, alò lè nou di, lè pastè di ke pou ou ta di kot moun yo pase a, se pa li ki pral di kote yo pase non. Sa di ke l ap idantifye ki moun sa yo te ye yon fason pou ke genyen yon rechèch k al fèt tou otou de sa. Non, mwen m ap di, Roro, kontrèman avèk de moun ki konn Roro nan djakout mizik, mwen pastè, anvan mwen m te pastè menm jan avè w, paske m gen de chapo tou, hein. Teyolojyen, li te depite, depite, teyolojyen, politològ. Bon, fò n di ke Peguy, kontrèman a de moun ki konn Roro nan djakout mizik, mwen m konn Roro kòm batè. Legliz? Non, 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 non. Koupe klouwe. Ah, ok, ok. Ah wè. E il y a 25 ans, il y a 30 ans? Wow. Wi, m te trè trè jèn, lè w pa pral nan ti kèmès koupe klouwe pou 5 goud. Ok. 5 goud, 1 dola ayisyen. Ah bon? Wi, 5 goud. E. Ah, gen lè w la lontan, depite. Nou pa la lontan, men nou te frekan. Wè, nou te frekan. Nou te turbulen. Wè, te turbulen. Lè nou sove w al nan ti kèmès pou 5 goud, ou peye pou 5 goud pou yon ti chips bò lakay ou a. Epi, tifi a konn fache avè m paske m te renmen ap gade Roro k ap bat tanbou. Paske bat tanbou a pou mwen se te yon ar. Se yon bagay grav, m regrèt ke nou pa genyen videyo pou m ta moutre w Roro k ap bat tanbou. Alò, nou regrèt sa k pase a, men m ti kal mwen menm kòm moun k ap gade kesyon yo nan peyi an, m yon ti jan pa twò renmen aji sou bagay m pa konprann. Non, fò n trè serye nan peyi sa. Sa w di a, sa w di a enpòtan, hein. Roro disparèt, yo jwenn Roro, bravo. Trè byen. M p ap analize l pi lwen, paske pa mezi de prekosyon nan peyi sa a, m pa analize bagay m pa konprann, m pa vle kase dan m. Roro disparèt, yo jwenn Roro, bravo. Pwen ba. Pwen ba. M pa pral pi lwen. Alò, jan w pale la, se tankou w lese konprann gen non di nan dosye a. M pa pral pi lwen. M pa pral pi lwen. Non, yon sèl bagay. Alò, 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 mwen menm. Lwa sou difamasyon alamòd, frè m nan. Non, Depite, yon sèl bagay m te ka ajoute mwen menm. M ta ajoute, tout moun ki nan sitiyasyon sa, k pa ta renmen sitiyasyon sa, son sèl solisyon, yon sèl remèd ki genyen, se asepte Jezi. Depi w gen Jezi, menm si w moun fou, li pa ka kidnape w. Bon, non di ou pa aksepte Jezi ou pa, mwen menm m ap di w ke sa ki enpòtan e enteresan nan dosye sa, se solidarite ajisant ke sektè medya a fè, plis atis yo, etsetera, otou de sa, e, eskize, depite, nou wè kouman sa ka fè nou reyisi nan yon kòz, pa menm 24 èdtan pa pase. Ok? Wowo te pèdi, yo jwenn machin Wowo, yo jwenn Wowo, e bagay lan, di ke tout moun satisfè ke Wowo pa mouri. Epi, paske pa bliye tou sa sèlman te gentan fè nou ap panse, oh, kidnapin retounen ankò fasil konsa. Ou konprann m di w nan, sa vle di ke gon pakèt bagay ki te gentan, men jès ki fèt la, fè nou wè tou ke, ah, atansyon, ou konn sa, ou pa ka kidnape nenpòt kijan ankò la. Ou konn kote m vle rive, Barbara? Lè w pale de yon jwif, un juif est un juif partout, kèlkeswa son ran sosyal. M kontan mobilizasyon ki fèt pou Wowo yè a. Men konbyen ti Antwanèt, ti Joslin, ti Jòzèf y ap kidnape chak jou ki pa gen chans oubyen ki viktim, men menm ki viktim de yon kidnaping oubyen de yon lòt DCPJ te vrèman mobilize, lapolis syantifik yo tout mobilize. Kouman se la nou bezwen rive a wi. Yon Ayisyen se yon Ayisyen kèlkanswa son ran sosyal. Se la m bezwen rive. E sa k fè m menm di w kote lòt de moun yo tou pas. Ou konprann? M di w kot lòt de moun yo, sof ke men gon lòt bagay m ap di w, gon lòt bagay m ap di w tou, Onorab, se ke la se montre w si nou fè l konsa, men kouman l ap, men rezilta k ap genyen, epi fò l kòmanse yon lè. E nou konn ap fè l nan politik, nan tout bagay, nou klè, se nan politik menm. Nan politik la nou pral fini, pastè. On kote egzanp sa, on kote pastè egzanp sa, li kenbe nèt. Ah wi, klè, ah klè, klè. Paske ou wè sa k rive la, alò. Men, alò, depite Jean Laurent Nelson, m panse kanmenm fò n pi eksplisit, apwòch ou an lese konprann enplisitman, Alò, gen deba k ap fèt sou sa, natirèlman, fò m rekonèt ke kesyon an debat. Lese konprann enplisitman li posib ke pa te gen kidnaping. Tout est possible dans ce pays. Tout bagay posib nan peyi sa a. Mwen, tout bagay posib nan peyi sa a. Ou konprann? Yes. Ayiti se yon peyi konsa. Gen de eksplikasyon pa klè. Ki fè ke tout bagay posib. Eksplikasyon Roro yo? Ki pa klè, ki doute. Ok. Bon, ki fè mwen m pa apwofondi kesyon an. Moman verite. M pa apwofondi kesyon an, m rete ladan l. E tankou m di an, Roro disparèt, gon mobilizasyon jeneral ki fèt nan peyi a, sa yo rele yon alèt Amber. Se moun yo pa konn sa k yon alèt Amber. Ou lanse yon alèt Amber, apati de moman gon moun ki disparèt, ou konn non moun nan. Li nan yon machin, ou konn machin nan. E premye sa, sa te fèt Ozetazini, yo te rele moun nan Amber, ou lanse yon alèt Amber. Bon, sa ki sa k fè depi lè a, tout sistèm sekirite yo kenbe sa, depi gon moun ki disparèt, yo konn non moun nan, li nan yon machin, yo konn machin nan, epi yo di, yo lanse yon alèt Amber. Kidonk yè, te gon yon alèt Amber ki lanse, yo rekipere Roro, yo jwenn li sen e sòf, bravo lapolis, bravo radyo ki t ap bay kout men yo, Bravo tout mizisyen atis ki te mobilize. Popilasyon tou. Popilasyon an tou. Pou mwen sa fini la. E m pa pral pi lwen ladan l. Non, m dakò avè w. Alò mwen menm sa ki entrige m nan kesyon an, se machin Roro a fason yo jwenn li an. Se yon machin ki byen pake. Byen pake. Yes, yes, yes. De wou anlè. Anlè, eksetera. Jan ou dwe pake selon lwa sikilasyon. Se pa yon moun ki te nan kouri ki pake machin. Absoliman. Se pa yon moun ki te nan kouri ki pake machin. E nan zòn pèp ankò, en? Nan zòn pèp ankò. Wi, wi. Paske an reyalite, nan yon ka konsa, se yon machin ou prèske prè l pou lage nan mitan lari an. Wi. Vwa pou ta byen pake l, jan m wè l byen pake a. Bon. Wi, wi, se yon ri m konn pase tout ri nan peyi Dayiti. Bon, wi, fò nou wè tou ke, de tout fason, de tout fason, m gen enpresyon moun yo, yo te sou radyo, yo t ap tande nouvèl tou, yo t ap fè nouvèl tou, moun ap rele pasi pala. Roro se pa yon senp moun konsa, se yon atis djòlè ankò, e ke tout moun ap pale de li. E se si ke. Quel serait. Alò se la m pa pral chache. La la m gen difikilte pou m wè te anje an kote. Bon moun k ap fè kidnapping nan. Moun k ap fè kidnapping nan. Gen moun pa egzanp ki di ke bon Djakout number one, il faut l'admettre, est en baisse ces dernières années. Li an difikilte. Men l gen yon bèl albòm ki pral soti la. Ki pral soti men gen kèk tan l pa soti albòm eksetera eksetera. Wi. Men gon seri de apwòch nou kapab mete sou tab la. Pa egzanp, èske misye pa gen pwoblèm avèk X? Èske pou nou ke misye pa gen pwoblèm avèk Y madanm? Èske misye pa gen pwoblèm avèk Z fanmi? Tout sa yo, ou ka mete sou tab la. Paske se yon peyi ki tèlman frajil, Lè pa egzanp ke ou gen pwoblèm avèk X oubyen Y kèlke pa, sa vin pèmèt ke moun nan vle vanje, li pote yon ak ki pou stimile opinyon piblik. E se sa k fè n ap di de lòt moun ki te nan machin yo, yo ta dwe gen yon bagay pou yo di. Yes. Konprann? Swa ke yo di, bon, li pe fin pran m nan, moun sa yo kouri. Swa l di, bon, ok, moun sa pa gen anyen a revwa. Li pa konn sa moun sa yo devni. Nan brèf, nan Men èske l konn moun yo vrèman? Èske l konn moun yo vre? Pa konn kote moun sa yo vrèman. Èske l konn moun yo vre? Enben non. Nan sans ke m di èske l konnen yo vre a, sa vle di kwa? Èske nan bal la li te avèk yo? Èske l te al mennen moun sa yo lakay li? Lakay yo? On seri de kesyon. Paske o nivo de sèvis ransèyman nan peyi a, Roro ta dwe entèvyouwe. Moman verite. Se sèten. Non, men li te nan dcpj yè, se jisteman pou sa. Ah bon? Pou le mwen, wi. Vle di ke la sa pral pèmèt ke kounye a la, se lapolis ki pral gen kapasite pou l fè swivi, pou l konnen pa rapò a kote yo jwenn machin nan, pa rapò a kote yo mete misye, e mwen misye avèk foto avèk te gon menòt nan ponyèt li, menòt bagay plastik yo. Mentnan, sa k pase? Epi a se nivo la, kòm mwen te avèk Jean menm depite Nelson, m di monchè, bon m rive m kanpe la, kòm mwen gen yon ide nan entèlijans, m te fè yon seri de apwòch pou si lapolis ap tande a, pou m ka pou mwen dosye a. Bon, se sèten ke lapolis ap tande. Toutafè. E menm kote a, tout moun kapab avanse. Men, apa de sela, m kanpe la. Ou konprann, paske m pa nan dcpj, m ta ka konn kisa m ta di Roro, mwen pa wè kot machin nan te ye, m ka, non, m fon kanpe la. Epi, nou di, Roro, bon retablisman. Epi, fè moral ou kanpe fèm. E m pa konn si w ap ka al gentan al nan festival Miami an. Men kanmenm, e la ke bon. Hein? Li gentan ale? M panse yo gentan ale. Wi, yo gentan ale depi menm nan lavèy, apre 19 me. Men m pa konn si Roro ap gen kapasite pou l al jwe. Bon, pour le moins, nou ka di plus de peur que de mal, puisque il a été retrouvé sain et sauf, quand même. Wi. C'est ça le plus important, madame. Se pi enpòtan, wi. Se pi enpòtan, premyèman, li sen e sof. Wi. Epi, mwen menm, mwen di w, mwen di w. Li sen de kò e despri. Mwen di w ke, mwen di w ke, mwen di w ke sa k vrèman, vrèman pi enpòtan, se mobilizasyon an. Se egzanp ke sa pral sèvi pou nou fè bon politik lan nan peyi Dayiti. Se egzanp ayè a, si yon moun yo pa tou ranmase l pou yo wè kouman lè ou dakò fè yon koz komin avèk yon moun, lè ou dakò bagay la se pa pèsonèl li ye sèlman, ou vin mete l kolektif pou wè kouman sa ap fè kòz la. Men m felisite Gary Pierre pou chalouvètman Radio Scoop, paske misye, o nivo kominikasyon, misye konn kòman pou l manevre lopinyon piblik. Nou klè. Non, sa misye, anman non, anman nèg la ke, non, m di l bon, m di l bon, m pa di l pa, m di l bon. M pa fè l kado, pa kado m fè l kado, men m pa fè l kado. Anman, e Marco tou, lòt jèn sa k ap parèt ansanm ak misye, se yon gwo travay vrèman. Non, se yon gwo travay, felisitasyon, Radio Scoop, epi Gary kòm PDG. E Marco, avanse, ann avanse, sou lòt radyo ki t ap fè bagay yo, ki te ladan l tou. M kwè ke, anman, Lili t ap pale de sa nan nouvèl li a, epi bon, e yo te an dirèk tou, anman, Siyal, tout radyo, anman, tout radyo, majorite radyo ki, m kwè Karayib te fè travay tou, anman, prèske tout. Bon, an nou salye radyo Reyalite FM nan komin Dedin, nan depatman Latibonit, ki fè m siy ke yo releye Moman Verite. Donk, n ap salye tout ekip lan. Dedin, peyi m wi. Ah, Dedin, se sa n ap salye Abdias, hein. Oh, m gen mal nan misyon la nan zòn sa wi, semèn pwochèn nan. Dirac Lalo. N ap salye Pierre Abdias ki se PDG radyo Reyalite FM nan Latibonit, nan komin Dedin. Bon, antouka, e bon, paj toune, puiske, puis dire c'est qu'il a retrouvé sain et sauf, c'est ça le plus important. Donk, tout bagay fini. Men, kesyon sispisyon ki genyen an, e lapolis syantifik, sètènman, ape, yo menm pale de posibilite d'ADN, absoliman. Se wòl lapolis. De posibilite d'ADN, eksetera. Bon, alò, avan n rive nan kesyon bilan 100 jou Jovenel Moïse au timon des affaires de l'État, avan n antre nan selebrasyon 204 bikolò lan. Non, m poko rive la, m ap fè analiz, n ap fè analiz, n ap fè analiz, pou m kapab vini, konprann egzakteman. E di ke nou kontan, e m panse ke, e m panse, e de bagay, levanjil la politik. Wi, e di ke, m panse ke lòt bagay k ap fèt konsa ankò, e n ap kapab met tèt nou ansanm, e pou n kapab avanse, e pa bliye ke gon pakèt zanmi, e ki m pa salye, se pa paske m de movèz fwa. M salye tout zanmi m k ap tande m yo. E premyèman, ou gade yon zanmi ki tou ban m mikwo tou, Pierre Richard Guillaume, e mèt Pedro Charles Mastin ki se pitit gason m, e ki avoka m avèk mèt Peguy, e k ap evolye la kòm notè sou Dèlma. E alò, lòt moun yo, anpil oditè Jakmèl ki branche Moman Verite ki ap ekri m la. N ap salye notre ami Richard Edma et son épouse ki branche Moman Verite en direct de Jacmel. Trè byen. E se Jakmèl, e m ap di Jakmèl, m ap antre jodi a. Non, lòt semèn m pral Jakmèl. M ap antre jodi a Jakmèl. Ah, w ap Jakmèl jodi a. Bon, lòt semèn m ap Jakmèl. Te kon fèk de yon tank gaz ki te sou wout la, fò gen enfòmasyon sa pou konn si se si l sòti wi, hein. Y ap oblije leve l paske fò m ale. Wi, kenbe, kenbe fèm, la fanmi. Ou son gwo chèf la. Hein? Non, m pa gwo chèf. Non, gwo chèf. Bon, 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 Non, men Jakmèl, se pa fè sa. W ap pale pou ki pa konnen w. Ah, pa fè sa. Ann pale. Wi, égal. Felisite la fanmi. Amen. La fanmi Roro, trè byen. Égal la ke jan Baby di a talè la, e lòt de moun yo, nou ta renmen Roro di kot moun sa yo pase. Moun pa ka di anyen, men fòk se Roro li menm ki pou ta di kot de moun sa yo pase. Égal la ke pou nou kapab vrèman gen enfòmasyon, pou nou kapab vrèman avanse avèk dram ki te pase a. Se sa. Alò, nou tande premye temwanyaj Roro, misye eksplike ke lè l ap monte machin li, ki te a yon distans de kote sèn nan, sèn bal la, pèfòmans lan, toutafè, e ke se lè sa a yo tou pran li, yo bande zye l, yo kouri avè l plizyè è, men m gen enpresyon se ale tounen, paske lè l rive sòti debande zye l, li pa te twò lwen pase sa. E lè l konsidere kantite tan yo fè ap kouri avè l, donk li wè se pratikman pou yo te bwouye l, yo te di l ke yo pa gen anyen avè l, se machin nan yo bezwen, eksetera. Men jan misye eksplike, se ke nou wè ke peyi a te ka pèdi yon atis jodi a. Barbara. Nan yon klendèy konsa, yo te ka pèdi atis lan. Men erezman, alò lè nou di, lè pastè di ke pou ou ta di kot moun yo pase a, se pa li ki pral di kote yo pase non. Sa di ke l ap idantifye ki moun sa yo te ye yon fason pou ke genyen yon rechèch k al fèt tou otou de sa. Non, mwen m ap di, Roro, kontrèman avèk de moun ki konn Roro nan djakout mizik, mwen pastè, anvan mwen m te pastè menm jan avè w, paske m gen de chapo tou, men. Teyolojyen, li te depite, depite, teyolojyen, politològ. Bon, fò n di ke Peguy, kontrèman a de moun ki konn Roro nan djakout mizik, mwen m konn Roro kòm batè. Legliz? Non, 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 non. Koupe klouwe. Ah, ok, ok. Ah wè. E il y a 25 ans, il y a 30 ans? Wow. Wi, m te trè trè jèn lè m pral nan ti kèmès koupe klouwe pou 5 goud. Ok. 5 goud, 1 dola ayisyen. Ah bon? Wi, 5 goud. E Ah, gen lè w la lontan, depite. Nou pa la lontan, men nou te frekan. Wè, nou te frekan. Nou te turbulen. Wè, te turbulen. Lè nou sove w al nan ti kèmès pou 5 goud, ou peye pou 5 goud pou yon ti chips bò lakay ou a. Epi tifi a konn fache avè m paske m te renmen ap gade Roro k ap bat tanbou. Paske bat tanbou a pou mwen se te yon ar. Se yon bagay grav, m regrèt ke nou pa genyen videyo pou m ta moutre w Roro k ap bat tanbou. Alò, nou regrèt sa k pase a, men m ti kal mwen menm kòm moun k ap gade kesyon yo nan peyi an, m yon ti jan pa twò renmen aji sou bagay m pa konprann. Non, fò n trè serye nan peyi sa. Sa w di a, sa w di a enpòtan, hein. Roro disparèt, yo jwenn Roro, bravo. Trè byen. M p ap analize l pi lwen, paske Ni pi fon. Pa mezi de prekosyon nan peyi sa a, m pa analize bagay m pa konprann, m pa vle kase dan m. Roro disparèt, yo jwenn Roro, bravo. Pwen ba. Pwen ba. M pa pral pi lwen. Alò, jan w pale la, se tankou w lese konprann gen non di nan dosye a. M pa pral pi lwen. M pa pral pi lwen. Non, on sèl bagay. Alò, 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 mwen menm. Lwa sou difamasyon alamòd, frè m nan. Non, Depite, on sèl bagay m te ka ajoute men menm. Men kanmenm, men kanmenm sa pwouve ke lè nou vle met tèt nou ansanm pou nou di non a yon seri de bagay k ap rive nou nan sosyete an, enben, gen anpil bagay ki pa ta rive ankò, epi gen anpil koreksyon ki ta fèt, nou ta gen yon lòt sosyete nan men nou. Toutafè. Pastè Dupont? E mwen menm, men non, ou se pastè, yo pa konn tande mizik, ou tande mizik? Pa fè sa. Tande, nèg sa danse. Ou tande mizik, non? Amèn, amèn, amèn. Ah, ou gen plizyè chapo, se politològ tou. M te tout bagay. Non, da poutèt m pa t fèt nan levanjil. M te konn al nan kafe. Ah bon? Kafetyè, wi. L ap danse, pastè Marco. Mwen al nan kafe pandan pastè a? Non, pa pandan, oh. Ah, ok. Non, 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 men si pou m fè l yon jou pou m al ba yon levanjil, m ap fè l. Ok, ok. Nou klè, men m pa nan foli relijye. M se yon kretyen. Ok. Kote Bondye voye m al bay levanjil la, pou m al di moun Jezi renmen w, m pwale. Ok. Moun ki pa renmen sa, sa fèk gade w. Wi, wi. Men mwen menm, m ap fè li. Menm jan m se yon atis angaje, kote pou m al bay. Wi, m di tout moun sa. Se, je m ouvri sou tout bagay antanke politisyen. Antanke Ayisyen dabò, paske peyi m la, e m ta swete vrèman gen bagay ki mache. Men pou l mache, gen moun ki pou la. Gen moun ki pou met men yo ladan l. Jan w di a vrèman, gad jan Gary, avèk Marco, ekip Scoop la, mete men la vrèman, epi nou jwenn yon rezilta. E m konsidere menm sa k pase yè aprèmidi an, e se sa k pase yè maten, avèk ouvriye yo. M kanpe nan ri Lamar anba. Ouvriye pak endistriyèl. Yes, m kanpe nan ri Lamar. Bon, y ap mande 800 goud. Y ap mande 800 goud. Men m di w gade, tankou se foumi. Ah bon? Foumi. Paske yo anpil, prèske. Oh, m dwe gade yon bagay ekstraòdinè. E lè m fè sa, m sot nan ri Lamar, m desann nan, anba bò kot katye jeneral te ye a, kounye a m parèt bò Piyay. E m kanpe, m konnen m pral gentan pase. Oh, oh! M fè prè de 30 a 45 minit, moun ap defile, moun poko ka fin defile. E se li menm konpare avèk bagay yè pou mizisyen e batè djakout la. Sepandan, si n fè l nan politik tou. Koz komin. Trè byen. Politik, pa egzanp, e gen twòp trètriz, trayizon nan politik, mètdam, twòp proletè. An mwen ki fè ke peyi a pa ka mache. Men si pou nou, m ta ajoute, tout moun ki nan sitiyasyon sa, k pa ta renmen sitiyasyon sa, son sèl solisyon, yon sèl remèd ki gen, se asepte Jezi. E depi w gen Jezi, menm si w moun fou, li pa ka kidnape w. Bon. Bon, non di ou pa aksepte Jezi ou pa, mwen menm m ap di w ke sa ki enpòtan e enteresan nan dosye sa, se solidarite ajisant ke sektè medya a fè, m ka di w yon lòt bagay, m ka di w yon lòt bagay. Atis yo, etsetera, otou de sa, e, eskize, depite, nou wè kouman sa ka fè nou reyisi nan yon kòz, pa menm 24 èdtan pa pase, oke, Roro te pèdi, yo jwenn machin Roro, yo jwenn Roro, e bagay lan, di ke tout moun satisfè ke Roro pa mouri, epi, Paske pa bliye tou sa sèlman te gentan fè nou ap panse oh kidnapin retounen ankò fasil konsa ou konprann m di w nan sa vle di ke gon pakèt bagay ki te gentan ap men jès ki fèt la fè nou wè tou ke ah atansyon ou konn sa ou pa ka kidnape nenpòt kijan ankò la. Ou konn kote m vle rive Barbara? Lè w pale de yon jwif, un juif est un juif partout kèlkanswa son ran sosyal. M kontan mobilizasyon ki fèt pou Roro yè a. Men konbyen ti Antwanèt, ti Joslin, ti Jòzèf y ap kidnape chak jou ki pa gen chans oubyen ki viktim, men menm ki viktim de yon kidnaping oubyen de yon lòt DCPJ te vrèman mobilize, lapolis syantifik yo tout mobilize. Kouman se la nou bezwen rive a wi. Yon Ayisyen se yon Ayisyen kèlkanswa son ran sosyal. Se la m bezwen rive. E sa k fè m menm di w kote lòt 2 moun yo tou pas. Ou konprann? M di w kot lòt 2 moun yo, sof ke men gon lòt bagay m ap di w, gon lòt bagay m ap di w tou Onorab, se ke la se montre w si nou fè l konsa, men kouman l ap, men rezilta k ap genyen, epi fò l kòmanse yon lè. E nou konn ap fè l nan politik, nan tout bagay, nou klè, se nan politik menm. Nan politik la nou pral fini, pastè. On kote egzanp sa, on kote pastè egzanp sa, li kenbe nèt. Ah wi, klè, ah klè, klè. Paske ou wè sa k rive la, alò. Men, alò, depite Jean Laurent Nelson, m panse k souvan pou w tande ti reyalite sa. Alò, bon, nou pral antre nan aktyalite semèn nan, men konjonkti lan, kanmenm pandan lè presedant 48 è te make pa disparisyon yon atis trè koni, Roro Wolslené, de son vrè non, e swit a pèfòmans li nan ak gwoup mizikal li a nan Akayè, men plus de peur que de mal, il a été retrouvé sain et sauf, men misye presize ke yo te anlve l, e ke, bon, misye eksplike tout film evènman an. Bon, nou tout ki la, m prezime ke nou konnen Wolslené, tout moun konnen sou non Roro, ki se batè Djakout number one. Alò, Papa Guillaume, ou se atis, ou konnen Roro? M konn Roro, e se yon Misye bon anpil nan sou batri an, sou sa, antouka nan sa l ap fè a. E bagay sa ki pase an, li gen yon leson ke m pran ladan l. M pa, sa di m pa pral analize kouman sa te ye, etsetera. Men, m panse ke gen yon bagay nou pwouve yè. Nou pwouve ke si nou met tèt ansanm, si nou fè solidarite otou de yon zak, yon bagay, yon bagay kèlkonk, enben, n ap reyisi ladan l. Paske m panse nan nenpòt ki sans, bren, alò, gwoup, solidarite sa k fèt atravè medya yo, atravè moun nan lari, atis, toupatou, sou rezo sosyo yo. Pou m felisite Scoop FM. Vwala. Mwen kwè se yonn nan medya k fè yon ekselan travay. Ne serait-ce que pou yo rive jwenn machin nan nan ri Joseph Jojo. Trè byen, trè byen. Epi, menm sou rezo sosyo yo tou, ou wè pataj k ap fèt. M panse ke sa montre solidarite ajisant ke nou menm fanm nou toujou ap pale an. E si ou pa, si anndan yon bagay, depi ou pran yon kòz, li vin komin, li ansanm, enben, l ap reyisi pi vit. E gade, gade ki sa k pase, byenke sa fè m yon ti jan mal lè m pa tande yo di anyen pou de lòt moun ki te avèk li yo. Ou konprann? Paske se enpòtan tou pou yo ta chache konnen ki sa k pase.